paske y ap fè yon gwo travay. Menm jan maten m t ap fè yon ti refleksyon ak zanmi m sou kesyon medam yo, misye t ap di m, Makou, kòman w wè evolisyon medam yo jodi a nan mizik la? M di, m bat bravo e m ankouraje e felisite medam yo paske anpil, anpil travay k ap fèt la. Medam yo ap travay anpil, lè w pran yon atis tankou Fatima ki gon bèl albòm la, lè w pran Rutshelle Guillaume, Bedjine, e ki vrèman prezan, yon atis tankou Darline Desca. Mwen jan m toujou di l, e se pa jodi a m ap di l, pa gon atis feminin m konnen ki pa konn chante, ki pa gen talan. Tout nèt. Sa ka rive ou pi renmen sa ke sa, sa gen plis talan, m pa byen konnen, men tout nèt. Pa gon atis feminin, bon se yon grenn atis mwen m toujou di l, bon se Shassy. Mwen menm Shassy, m plis wè l kòm yon modèl k ap fè lòt bagay ke chante. Men apre sa tout lòt atis yo, menm sa k pa twò, pa vrèman prezan jodi a la, lè w pran atis tankou Miyou, se yon bèl chantez. Bon Chichi komedyèn, Chichi konn chante. Gon atis ke m te renmen anpil ki rele Haïti, bèl chantez, youn nan atis mwen plis renmen, atis fanm mwen plis renmen. Yo rele Phyllisia Ross, Darline Desca, Rutshelle Guillaume, e Bedjine, nou gen Jiji la, k ap fè afè pa l, nou gen Lyrica Paul, nou gen yon bann bèl atis fanm. Tout atis fanm yo pou mwen konn chante, yo gen talan, yo anfòm, yo bèl. Lè w pran Tamara Suffren, ou pran Queen Bee, m pa twò tande, Misty Jean, nou pa twò tande kèk tan. E kiyès ankò? M pa konnen non menn. Tout atis yo menm sa m pa site non yo la. M pa konn atis fanm ki la ki pa konn chante. E chak ap fè travay pa yo. M panse yo chak li enpòtan. Men jodi a la, yon sektè ki yon ti jan difisil kote ke se plis gason ki k ap domine. Men lè nou menm medam nou jwenn pou n fè ti zafè pa nou, fè l. E fason n ka fè l tou pou n rive pi lwen se met tèt ansanm. Wi, fanatik ap toujou konpare Bedjine, Rutshelle. Ki se yon bagay nòmal. Se biznis k ap fèt. Men, sa ka rive, gon plafon, gon kote m bezwen rive. Se yon mizik oubyen se yon kolaborasyon Bedjine Rutshelle ki pou fèt wi. E si pou l fèt, fò n met ògèy, fò n bagay de kote pou n fè l wi. Paske avan tou fòk nou renmen sektè n ladan an. Pa sèlman wè tèt nou tankou, a m gen plizoumwen la, m ka fè sa, m ka fè sa, m pa bezwen fè sa. Non, si n met tèt n ansanm, m panse n ka rive pi lwen. E jodi a la, m kontan jan n ap fè l la e kontinye fè l konsa. E si n ka fè yon fason pou n met tèt ansanm, nou ka toujou gen ti rivalite, toujou gen konpetisyon an. Men Bedjine, Rutshelle, se 2 gwo bout atis jodi a la k ap domine. Nou gen Fatima k ap fè afè pa l, nou gen Darline Desca, anpil lòt. Men defwa, si pou m jwenn yon feat Rutshelle Guillaume, Bedjine, ke l fèt. Si l ka pote yon bagay anplis. Jodi a la, jan n ap bat bravo pou Joé Dwèt File, pou sa l ap fè, pou konpa, swadizan. Ok. Si se yon feat se Bedjine, Phyllisia Ross ki pou fèt, pou l pote yon lòt bagay pou nou ke l fèt. Avan tou, se sektè a pou nou wè. Èske nou konprann sa m di nou? Men apa de sa, tout atis yo ap fè afè pa yo. Bravo pou tout medam yo. Jacqueline Di David, bon bagay. Bravo. E kontinye sipòte e medam yo, medam yo ap fè afè pa yo, man. Yeah, medam yo ap byen jere la, man. Medam yo ap jere, wi. E yon bon ti bagay la, epi.